Bonjou, bonswa chak moun k ap gad videyo sa. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Se zanmi pa w Alcide. Si w bezwen konn kisa m pral di nan videyo a, abòne avèk chanèl la epi kòmante, like, ok? E pou m kòmanse, bon, jodi a m ap fè yon bon ti tan ap pale avèk nou. M ap fè yon bon ti tan ap pale avèk nou, sijè pa m ap debat avè nou jodi a. M vin montre nou 4 bagay ki bon pou opresyon, ok. Nou kapab wè mwen mete djakèt, mwen mete wood sou mwen. Mwen vrèman santi fredi paske lapli ap tonbe Sendomeng la, bagay yo vrèman di. M ap tou pwofite di avèk Jorèl Estema, Estima? Estima, m pa t ekri non an, Estima ki te mande mwen ki kote mwen ap viv. M ap viv Sendomeng, dakò? M ap viv Sendomeng. Pou moun ki te bezwen konn kote m ap viv yo tou, mwen ap viv Sendomeng, dakò? E, Timoun, m gen anpil moun ki ekri mwen, ki mande m kisa yo kapab fè pou opresyon. Men sa n ap fè. Wè videyo sa m ap lage, m ap fè pou nou la. Gade videyo a jiska lafen pou nou kapab tande tout sa m ap di nan videyo a, ok. M ap ban nou 4 remèd k ap bon pou opresyon. Gade videyo a pou nou ka tande sa m ap di a, paske opresyon se yon bagay ki vrèman ap fè efè sou moun yo kounye a. Opresyon vrèman ap maltrete moun yo, men mwen menm, sa m konnen an m vin pataje l avèk nou. Ok. Pou nou kòmanse, mwen genyen kèk moun mwen te mete la. E n ap kòmanse, mwen gen Sandra, Sandra Doralie, Doralie, ki te di mwen nan yon kòmantè li genyen maladi opresyon li menm avèk pitit li. Ok, Sandra cheri, mwen pote remèd pou ou. Pran kaye ou avèk plim ou, make sa m pral di ou. M pral di ou 4 bagay w ap kapab fè pou maladi ou genyen an. Dakò cheri? Epi m ap tou di w sa antanke yon konsèy. Timoun nan ou genyen k ap soufri a opresyon an, koupe devan l, dakò kòkòt? Pou maladi a pa fè plis efè sou li, paske maladi opresyon se yon bagay ki vrèman di anpil. E si w pa fè sa davans, jan ou wè ou menm ki granmoun ou grandi avè l, li arive pran l nan ou menm nan, se menm bagay la pral rive l tou. E maladi opresyon kapab fè ou fè anpil, e anpil lòt bagay ankò, paske li gen dwa fè w fè soufri emoyid, bagay ki rele emoyid tou sa. Sa fè l kapab fè ou soufri emoyid. An mezi w ap touse, l ap fè efè pa anba w, m pa bezwen di tout sa ankò, nou konprann sa m vle di a. Li kapab, lè ou soufri opresyon tou, ou kapab nouris, li fè w soufri matris ba. Lè m di matris ba, pandan ke ou nouris, se pandan ou nouris lan, ou fèk fin fè yon timoun, maladi a klipi mare avè w. Pandan l mare avè w, men kounye a w ap redi touse, e tandiske w nouris. Nou pa wè lè nou nouris, doktè toujou di nou pa fè gwo efò, e matwòn toujou ap di nou piga nou fè gwo efò, se paske li konnen pou matris nou. Dakò? E se sa k fè fòk ou koupe devan timoun nan. Si se yon ti fi li ye, fè sa pou li rapid. Dakò? Si se yon ti gason li ye tou, fè sa pou li rapid, pou l kapab grandi avè l. E m ap tou pwofite di w yon gran mèsi tou paske ou te gade videyo m nan, ke li te enterese w pou te mande m. Mwen pote videyo pou ou. Dakò kòkòt? Mwen pote remèd pou ou, eskize. E mwen gen Morelien. Non, eskize m, Moreno. Mwen gen Moreno ki te di m li gen, li an laj de 20, 21 ane ou te di m konsa. Ou soufri maladi a, ou tout sa w fè, ou pa janm jwenn solisyon. Mwen ap di w yon, mwen ap di w yon remèd, m ap di w 4 remèd w ap kapab fè, epi w ap tounen vin ban m repons, dakò? Si ke w pa jwenn solisyon, m ap fè rankont ansanm avèk ou pou m pote yon lòt resèt pou ou, kòm ou di ke se Sendomeng w ap viv. M pa gen pwoblèm pou m rankontre avè w pou m pote yon lòt remèd pou ou. Mwen la pou m ede nenpòt moun jan sa ye, paske mwen menm, lè m te nan sitiyasyon pa m nan, se yon moun ki te ede m. Ok? Jan ke yon moun te ede m nan, mwen m chwazi ede tout moun tou. E mwen ap kontwole, m te gentan di avèk 2 moun sa yo m te ekri, m pa t ekri lòt moun, men gen anpil lòt moun ki te poze m de kesyon toujou. Men lè m pa ka reponn nou tout yon sèl kou, men m ap reponn nou kèk. M ap felisite nou ke tout moun ki kòmante, ki di m bon travay, kenbe la, ke m ap rive. M gen konfyans nan Bondye, m konnen Bondye ap mennen m byen lwen. E mèsi avèk ou menm ki te di sa e ki ban m jarèt, ki ban m sipò ou. Mèsi anpil, ke Bondye beni w. E pou nou kòmanse, m ap di nou premye engredyan n ap bezwen an. Mwen pa ka pote l pou nou, pou m montre nou li devan kamera, mwen oblije ekri li, m ap esplike nou kijan n ap kapab fè l. Paske li pa osi fasil pou nou fè. Ok? Li pa osi fasil pou mwen jwenn li, pou m kapab fè l pou nou, e mwen pa bezwen l nan moman. Mwen menm mwen te gentan fè l deja, m te gentan viv li deja, mwen pote l pou nou. Ok? E, eskize m. Premye bagay n ap bezwen, n ap bezwen yon kokoye. Kokoye moun yo bwè a, ok. Kokoye ou kapab bwè, yon kokoye wole. Pa gen moun ki kapab di m li pa konnen kokoye wole. Kijan nou pral fè remèd sa avèk kokoye a? N ap bezwen yon kokoye, ban m avanse mikwo m pou nou kapab tande sa m ap di a trè byen. N ap bezwen yon kokoye, n ap bezwen yon grenn zonyon vyolèt, n ap bezwen yon mòso jenjanm, n ap bezwen yon liv sik oubyen yon ti mamit sik. E kokoye n ap, si se achte n ap achte kokoye a oubyen si nou gen pye kokoye a, bat ke pou nou pa pran yon kokoye ki twò rèk, bat pou nou pa achte yon kokoye ki twò rèk tou. N ap achte kokoye a, n ap vini avèk li, n ap koupe tèt kokoye a. Lè n fin koupe tèt li, n ap retire, n ap bat pou n koupe tèt la pou sòti tou won. N ap retire tout sa ki anndan kokoye a avèk yon kiyè. Lè ke nou fin retire kokoye a e nou fin retire ma kokoye a, n ap klin li byen klin. Lè nou fin klin li, kounye a la, n ap kapab pran zonyon an a tout jenjanm nan, n ap graje l. Lè nou fin graje zonyon an avèk jenjanm nan, n ap mete l anndan kokoye a. N ap mete sik nou te genyen an, liv lan oubyen ti mamit lan sou anndan kokoye a. Lè nou fin mete l anndan kokoye a, apre sa, si ke nou gen siwo myèl oubyen siwo kann, n ap aplike 2 kiyè ladan l. Sof ke, si nou pa gen siwo myèl la, nou pa gen siwo kann nan, paske li pa fòseman, ok? Men depi nou genyen l, se aplike l, mete l ladan l. Epi m ap tou pwofite di nou sa tou, yon moun ki gen opresyon, pa neglije bwè siwo myèl, pa neglije bwè siwo kann, ok? E lè nou kòmanse kounya, n ap kapab pran, n ap kapab pran kokoye sa, lè nou fin mete tout bagay nou te gen pou nou mete anndan l yo, jenjanm nan, zonyon an, epi sik lan, n ap mete l anndan l, n ap pran tap bouchon kokoye a. Sa fè pinga nou fann kokoye a konsa. Fann li konsa. Tande sa m di nou an, koupe l tou won konsa, yon kout manchèt oubyen yon kout kouto. M pa konnen, paske kokoye se yon bagay ki vrèman di, m gen enpresyon kouto pa ka koupe l, se yon manchèt ki ka koupe l oubyen yon fèman. E lè nou fini, n ap pran kokoye a, n ap mete l nan yon sachè oubyen yon bagay pou l an sekirite, sof ke lè l panche konsa pou l pa gaye. N ap bouche l avèk bouchon nou te koupe a. N ap byen bouche l. Lè nou fin bouche l, kounye a la, n ap kapab, n ap bezwen yon kote ki, ke nou kapab antre, ki gen tè tou. N ap fouye yon tou ki an sekirite, kote ke w ap chonje kote w te mete l. Lè nou retounen al pran l pou nou kapab jwenn li, ok. N ap fè l fè yon mwa, yon jou. Pou nou pa bliye kote nou te mete l la, prefere nou make l, dakò? Si nou make l, mwen gen enpresyon nou p ap bliye kote nou te mete l. Paske mwen menm lè pou m te fè sa, m p ap ban nou manti, m te fè sa nenpòt 3 kokoye. Paske a chak fwa m mete l, ni mwen ni mari m, nou bliye kote nou te mete l. E pa sèlman nou bliye non, nou bliye jou a. Men, fòk nou egzak, dakò? Mete nou egzak paske malad nou malad, nou bezwen geri. Lè nou fin mete li anba tè, l ap fè yon mwa 1 jou. Yon mwa 1 jou. Si mwa a pote 30 jou, n ap pral pran sou yon mwa, sa vle di nou pral pran sou 31 jou. Si mwa a pote, pa egzanp, bon, si mwa a ta pote 28 jou, nou pral dèyè l sou 33 jou. Ou tande sa m di an? Nou pral dèyè l sou 33 jou. Sa vle di sou, e sou, se oblije e sou mwa 1 jou, m pa konnen. Si mwa a ta pote 30 jou, nou pral dèyè l sou yon mwa, sou yon mwa avèk yon jou. Ok? Pou nou kapab byen konprann sa m vle di a, se te konsa, paran m te rele m te esplike m mwen te fè l. Ok? E, m ap toujou di nou sa, yon moun ki ap viv Ayiti, si l fè opresyon, li pi fasil pou li pou l geri. Yon moun ki ap viv Sendomeng, li omwen. Men yon moun k ap viv nan lòt peyi aletranje, li difisil. Rezon fè l difisil, moun nan gen remèd li p ap ka jwenn. Tankou Sendomeng li menm nan, sa pral depan de kote moun nan ye a, si moun nan nan kanp li ye, l ap jwenn remèd la. Sof ke, si se li gen moun li k ap viv nan kanp, li rete kapital, l ap jwenn remèd la, l ap kominike avèk fanmi l, kèk moun, l ap jwenn remèd la. Men si e kapital ou ye, l ap enpe difisil pou jwenn remèd la. Men, se sa m te ka di nou, yon moun ki soufri opresyon, pa neglije, pa dòmi sou sa, paske se yon maladi ki vrèman di. Mwen menm, timoun mwen yo genyen l la, depi avan yo gen 2 zan, paran m yo gentan fè gran efò, yo koupe l sou mwen. Sa vle di ke mwen menm mwen pa konnen anyen, men sof ke sa yo toujou fè yo, m toujou kapte yo, epitou m toujou renmen mande moun, m toujou renmen chèche. N ap kontwole pou nou wè gen anpil bagay m gen dwa fè, se nan men moun mwen aprann yo, tankou si moun nan, si papa m oubyen manman m fè yon bagay devan m, m gentan tou kapte l nan tèt mwen, oke. E lè ke nou vini avèk, lè n ap pran kokoye nou an sou yon mwa, yon jou, pa bliye, lè ke nou vini avèk li, kounye a la, n ap kapab pran kokoye a, n ap vide l nan yon veso, men l ap vin fè yon siwo, se yon siwo l ap vin tounen, oke. L ap vrèman rasi. Yon granmoun ap bwè 2 kiyè chak maten avan l manje. Ou tande? L ap bwè 2 kiyè. Yon timoun piti ap bwè yon ti kiyè tou piti, paske li vrèman piti, li pa ka bwè bagay ki twò fò. Oke? E lè ke li fin bwè l, w ap fè sa, yon granmoun ap fè sa pandan 2 fwa nan yon semèn. Men timoun nan, fè l pou li pi regilyèman, ou ka fè l pou li 3 fwa pa semèn. E konsèy m ap ban nou ankò, lè nou ap pran remèd, bat pou nou pran remèd la lè nou ke nou gen maladi a sou nou, epi pou l kapab fè nou tou pwofite vomi flèm nan. Mezanmi, se yon flèm wi k ap ban nou pwoblèm nan, se yon rim wi li ye, oke. Se yon rim kòmsi nou arime, se li menm ki nan lestomak nou k ap bouyi, k ap fè nou. Mwen pa m yo gade, timoun pa m yo, yo konn ap bouyi tout nan zo. M konn kenbe timoun tande rim nan k ap bouyi nan zo yo wi. Tèlman ke bagay sa konn pran yo vrèman egzajere. E pou nou kòmanse timoun, pou nou kòmanse, lè nou fin pran l konsa, epi n ap kontwole pou nou wè. Aprè, nou p ap pran tout remèd m ap bay yo yon sèl kou non. N ap pran sa avan, epi aprè m ap ban nou lòt remèd la, epi n ap pran sa, n ap kontwole nou pran kokoye a nan lalin sa, pa egzanp, lòt lalin nan, pran dezyèm remèd m pral ban nou an. Sonje m di nou, yon moun k ap gad videyo a, remèd yo enpòtan, se gade videyo a jiska lafen pou nou kapab jwenn tout remèd mwen bay la, oke. E, pa di ke m fè videyo a long, pa di ke m pale anpil nan videyo a, m konnen m pale anpil, men sa m ap pale yo, sa m ap di yo enpòtan, fò ke nou konnen yo. Paske gen moun k ap soufri anpil. Mwen menm, mwen jwenn solisyon, mwen vle yon frè m, yon sè m, yon zanmi m, yon moun k ap sipòte m sou YouTube, jwenn solisyon tou. Ok. Ok, dezyèm remèd n ap bezwen. N ap bezwen yon kòs bwa wouj. Pa bliye, sa pral depan de kote w ye a, ou ka pa ka jwenn kòs bwa wouj lan. E men ke si se Ayiti w ye oubyen Sendomeng, w ap jwenn li pi fasil. M pa konnen si peyi aletranje yo, kote yo ye a gen. E Morelien, ou te di m se Sendomeng ou ye cheri, m panse ke w ap jwenn bagay sa yo. Si w pa jwenn yo tou, wa voye dèyè yo nan peyi w. Mwen lè m bezwen yo nan peyi m voye dèyè yo, dakò? N ap bezwen kòs bwa wouj lan. N ap prale nan pye bwa wouj lan. N ap pran kòs la avèk yon kouto oubyen yon fèman. N ap pran kòs lan, n ap dekale l konsa. Lè ke nou fin dekale kòs bwa wouj lan, n ap vini avè l. N ap bezwen yon fèy ki rele fèy lyann mòl. Oke? M pa konnen ke si nou pa, mwen renmen konsa m konnen yo rele nan peyi m, men si yon moun konnen nan peyi lakay li rele yon lòt jan, li kapab korije sa pou mwen, men se konsa m konnen l lakay mwen. Oke? E, jan m te di l deja, m kwè Joël Estima te mande moun ki kote m ye. Se moun Pòtoprens mwen ye, vrèman. A vle di ke Pòtoprens nou konnen trè byen, gen anpil machann fèy, tou sa. M konnen remèd fèy yo, yo pa difisil pou moun Pòtoprens yo. Yo gen kote yo ka al dèyè l nan pwovens yo. Oke? E, lè nou vini avèk kòs bwa wouj lan, n ap retire kal nwa ki sou li a. N ap retire kal nwa, n ap rete avèk kòs blanch la. N ap rete avèk kòs blan an, epi ke n ap pran lyann mòl la. Kòman n ap pran lyann mòl la? N ap kapab ale. Lyann mòl la se yon bagay ki long, li gen ne konsa, menm jan ak sa konsa. N ap pran yon premye, n ap kase, n ap konte l, n ap pran, n ap fè yon 1, 2, 3, n ap vin la, n ap kase l nan 3 ne a, n ap pran 3 ne, epi n ap pran 3 bran, 3, 3, 3, epi n ap pran 3 pati. 1, n ap di 1, 2, 3. Konsa, men n ap pran nan ne yo, tankou kase l la, ou ka konn la. Ok? Se konsa m konnen mwen m konn fè l. E lè nou fin, m pale anpil, santi m bouke. Waw. Timoun, m pran poz, m bouke. Ok. N ap kapab pran li, epi n ap bezwen yon pilon. N ap pile lyann mòl la ak tout kòs bwa wouj la nan pilon an. Mezanmi pou yon moun ki ap viv nan peyi li pa ka jwenn pilon an, obligatwa si li gen yon bon pilon epis lakay li ki vrèman gran, m panse ke li ka lave pilon epis lan byen lave epi tou li fè l ladan. Si ke li pa ka fè l ladan, li kapab fè l nan yon twal tou. Li kapab mete l nan yon twal epi chèche yon bagay li bat li konsa epi l ap bon tou. Bon. Lè ke ou fin pile l ak tout lyann mòl la, w ap bezwen yon mòso twal blan epi yon ti sik. Ou tande sa m di an byen mezanmi? Sa fè m pran tan menm si m pale anpil, m pale pawòl yo long, men pou m ka esplike nou byen, pou nou tande sa m di a trè byen. Ok? N ap pran yon twal blan, n ap mete kòs bwa wouj la nou fin pile a ladan l. N ap bezwen yon ti dlo ki vrèman pwòp, dlo goute dyong, dlo ke nou bwè, ki dlo enpòtan, dlo sante, dlo ki p ap mete mikwòb nan sante a tou sa. Lè nou fini, n ap mete yon, n ap, pandan nou fin mete l nan twal la, n ap pran yon ti dlo, n ap lage yon ti tak dlo sou li tou piti. Epi n ap prije l. Lè ke nou fin prije l, n ap prije l nan yon veso ki vrèman pwòp, ki pa sal. Epi lè nou fin prije l, n ap bezwen yon ti sik. N ap sikre l byen sikre. Ou tande? N ap sikre l byen sikre. Mezanmi, li vrèman rèd. Men, pa bliye ke se malad nou malad, se pou nou oblije pran l. Paske li vrèman, vrèman enpòtan e l ap fè nou vomi anpil. Ok? L ap fè nou vomi anpil, men m ta renmen ke anvan nou pran remèd sa, pran yon bagay pou nou manje avan. Konsa fè m di nou sa, mwen menm avan m te bay timoun yo li, m te ba yo yon bagay pou yo manje dabò. Lè ke ou manje yon bagay avan, li vin fè w vomi, pandan l fè w ap fòse vomi, ou tou jwenn yon bagay w ap fòse vomi, pandan ke ou vin vomi l, epi ou tou pwofite, w ap vomi remèd la, e pandan w ap vomi remèd la, epi w ap, maladi a ap tou sòti. Ou wè remèd sa m ban nou an, li pa ka pa retire sak maladi a nan vant, nan lestomak nou menm, l ap retire l, kòs bwa wouj la. Sa vle di ke, mwen menm lè m te tou sezi, poukèt se yon pye bwa m pa menm konn bay sa enpòtans, poukèt li renmen fè fatra nan lakou, lè pye bwa sa yon bon yon kote, li renmen fè pakèt ti grenn ap vide ladan l, m pa t menm ba l enpòtans menm. Lè m, depi lè pye bwa sa fin fè, fin geri timoun yo pou mwen, gade. M tèlman, m tèlman renmen pye bwa, lè m al Ayiti, m mache wouze yo, m mache wouze tout pye bwa, paske mwen menm pye bwa vrèman gen enpòtans. Nou kapab nou wè pye bwa la, nou pa konn kisa l vle di. Mezanmi, bwa yo gen anpil bagay yo kapab fè. Fèy yo enpòtan, kò yo enpòtan, rasin yo enpòtan. Yo gen anpil bagay yo kapab fè nan lavi nou. Wè nou san kòs bwa yo, san pye bwa yo, nou pa ka viv. Lè ke nou fin pran 2 kiyè, men yon granmoun ka pran 2 fwa pa semèn, yon timoun, ou kapab ba li li yon sèl fwa, ok, paske li vrèman rèd. Mwen menm m te bay premye timoun mwen an li, m p ap ban nou manti, li te vrèman vin sou, li te soule, m te ba li kòm yon ti kiyè, men li fè l vomi anpil. Lè ke l fin vomi, w ap santi w fèb, ou p ap kapab kanpe, tou sa, men bat pou toujou bat pou pran yon ti sou blan. Lè ke ou pran ti sou blan sa, l ap vrèman enpòtan pou ou, l ap soulaje ke ou sot vomi, ou vrèman febli, l ap ede sante a, ok. Sonje m di sa deja, yon granmoun l ap pran 2 fwa pa semèn, yon timoun n ap ba li yon sèl fwa pa semèn. Bat pou nou pran remèd yo nan lalin yo, ok, lè nou gen maladi yo, lè m pale de lalin nan, lè nou gen maladi a, tou sa, ok. Ok, m esplike nou kijan n ap pran kòs bwa wouj lan, m esplike nou kokoye a, ok, m kwè nou tande l, m pa konn moun ka di ke l pa tande l, pa konprann sa m vle di. Si yon moun ta di l pa konprann sa m vle di a, li ta vle pou m fè yo devan l. E yon moun tou, m ap tou pwofite di nou sa, yon moun ki pa ka jwenn kote pou l pile kòs bwa wouj la, pou l pa twouve ke twòp bagay, li kapab bouyi l. Men lè w ap bouyi l, ou kapab mete yon ti dlo tou piti epi w mete kòs bwa wouj la, l ap vin bouyi, l ap vin parèt yon jan chokola. Tande sa m di nou an, l ap parèt chokola, chokola. Si m te gen yon bagay la, m t ap montre nou. Ki, ok. L ap parèt koulè sa. L ap vin koulè sa konsa. L ap vin koulè sa konsa. Lè l vin koulè sa kounya n ap sikre l avèk yon ti sik n ap bwè. Mezanmi m p ap ban nou manti li vrèman rèd. Avèk ke lè, men lè l pile li pi rèd toujou. Lè l pile l pi rèd. Ok. Ok. Pou nou kòmanse, mwen genyen twazyèm remèd m ap ban nou ankò. Twazyèm remèd la, se de ki kole ansanm. Lè yon moun soufri opresyon, rim ap ba w pwoblèm, ou pa ka, tanzantan ou toujou ap soufle anlè, tou sa. Wi, mwen manmi. Ale. Timoun yo vini nan videyo a, se pa fòt mwen. Nou konn depi m gen timoun, ba, se nan salon an m mete yo, men sof ke yo toujou ap antre, bon, konn. Sa, m panse nou tout gen timoun la, m pa kwè sa ka deranje nou, ok. Pou twazyèm remèd la, n ap bezwen zonyon avèk kalalou, ok. Zonyon avèk kalalou a, n ap kapab pran zonyon an, n ap fè l tankou yon afrechi. N ap rache zonyon an, n ap rache kalalou a, epi n ap mete l nan dlo. Si nou gen friz, ebyen, nou kapab pa mete l nan friz. Paske pou m byen di nou, wè, opresyon se bagay ki pè frèt anpil, anpil, li pè fredi, ok? Li pè frèt, li pè fredi, li pè frèt, li pè bagay glase, tankou ke lè w ap pran bagay glase w ap lage anndan w, ok? E lè ke ou ap bwè bagay la nenpòt kijan, li pa bon, fò w pa mouye kò w nan lapli, tou sa, fò w evite tou sa. E n ap pran zonyon ak kalalou a, n ap rache yo, n ap fè afrechi avèk yo. N ap fè afrechi, n ap kapab bwè l. L ap ede nou, l ap fè nou, l ap fè rim nan pase pa ba. Ok, m pa bezwen di nou ankò, nou konprann. Lè m di pa ba, nou wè kote m vle di. L ap fè rim nan pase pa ba. Kalalou zonyon. M pa kwè sa twò difisil pou yon moun jwenn. Li pa enpe difisil, trè fasil. Ou kapab fè afrechi avè l, ok. Rache l met nan dlo ou bwè tanzantan ou kapab bwè l tanzantan ou bwè l. Pa di ke li pa gou ou pap bwè l. Se malad ou malad ou bezwen geri. Pa bliye m te di nou sa, depi nou malad nou pa ka fè maladi. Se sof ke se pran remèd pou nou geri, ok. Katriyèm remèd la m ap ban nou, e lè ke ou fin bay timoun nan gwo remèd sa yo, li geri. Sa vle di ke l ap fè ti touse wi, se sa m di nou, l ap fè ti touse, l ap gen ti grip tanzantan. Lè l gen ti grip la de tanzantan, ou menm pou chèche yon fason pou kreye, pou retire sa nan san l, n ap bezwen fèy zorany, n ap bezwen fèy sitwon, fèy chadèk. 3 fèy sa yo, e n ap pral pran boujon yo. N ap pran boujon fèy zorany nan, boujon fèy sitwon an, boujon fèy chadèk la, e pa rèk la non, ti boujon ki fèt ap parèt yo. N ap mete yon ti dlo bouyi, epi n ap mete l nan yon gode, n ap vide dlo bouyi a sou li tou cho, epi n ap kouvri l avèk yon gode. Lè nou fin kouvri l ak gode a, lè nou fin kouvri l avèk gode a, kounye a la, n ap kapab tann li pou yon bon ti tan, kòm yon 3 minit, ok. Pou l fin pran 3 minit nan toufe, n ap pran l, n ap sikre l, n ap bay timoun nan li. Men n ap fè sa chak maten pou li, dakò? E yon moun ki ta bezwen konnen kijan, si l gen yon timoun ki gen vè, kijan pou l fè yon remèd pou li, fè m konnen nan yon kòmantè, m ap pote yon, m ap fè yon videyo pou m montre l kijan pou l fè remèd pou timoun ki gen vè. Yon timoun, yon moun ki ta gon timoun, li fin sevre l, li fin sevre timoun nan, li pa konn kisa pou l fè pou timoun nan jete sak lèt la. Nou konn sa k rele sak lèt la? Sa e lè moun nan fin fè timoun nan, epi timoun nan gen vant li gwo, oubyen ou konn ap gade ou wè ti pye timoun nan gwo. Ebyen, nou mèt fè m konnen, Altide ap pote yon solisyon pou nou. Dakò? Pa bliye, lè timoun nan fin bwè gwo remèd yo, n ap bezwen, l ap toujou gen ti tous tou sa. Mwen menm lè ke timoun mwen yo te fin pran gwo remèd, m wè yo toujou ap touse, m te konn di Bondye yo genlè pa janm geri. Yo toujou, tanzantan depi lapli a tonbe yo gon ti grip. Yo gon ti, e pa grip yo te genyen, y ap soufle anlè, soufle anlè a non. Yo gon ti grip tou piti. M te konn ap di Bondye, pa vit la toujou gripe. Men, papa m te di m se pou, e pa fòseman lè yo fin bwè gwo remèd yo, fòk mwen bouyi te ba yo tou. Paske gen moun konnen anpil nan yo pa renmen fè te. Mwen menm ti m p ap ban nou manti, wè m se yon fanm ki tèlman renmen fèy. Si w wè ke m gen yon timoun ki malad oubyen mwen menm mwen malad, anvan m kouri kay doktè, m bouyi te fèy ba yo avan. M sonje, m kwè nan remèd fèy. M pa ka pa ri, paske m santi m fyè de yo. M pa konnen si se paske m abitye avèk yo, granmoun mwen abitye m avèk sa, men m renmen sa anpil. Lè ke ou wè timoun nan gen yon, tankou m gen timoun nan pa egzanp li gen yon dyare ki pran l, m p ap ba w manti, avan ke m kouri lopital, m ap bouyi ti fèy gwayav ba li wi, ti fèy kacheman, bouyi ti jiwòf avèk ti po lay ba li avan ke m al lopital avè l. M se yon moun ki kwè nan remèd lakay, mwen kwè nan te lakay paske mwen twouve yo enpòtan anpil. Ok. Nan 3 ti remèd sa yo, fèy zoranj, fèy sitwon, fèy chadèk, n ap bouyi yo bay timoun yo lè nou fin bay. Men ou menm ki granmoun tou kapab pran. E gon lòt bagay ankò nou kapab fè, tankou ke lè timoun, lè ou menm ki granmoun, pa bliye ou ka pa fè opresyon, men ou gen yon tous. Sa vle di, gen moun ki granmoun li pa soufri opresyon, men li gen yon tous sèk. M ap ban nou ti apèsi sou li, si yon moun ta konsa, si yon moun ta gen yon tous konsa, li kapab fè m konnen nan yon kòmantè, m ap chèche remèd m pote pou li. E, eskize m, fèy chadèk la, gen yon bagay ou kapab fè ankò. Ou kapab pran fèy chadèk sa, ou pran 3 fèy chadèk ki vrèman laj, kankou plat menm, kankou pla menm konsa. W ap koupe ti pwent anlè a, ou koupe ti pwent anba, epi w ap fè sa avèk 3 fèy chadèk. Lè ou fin retire pwent anlè, pwent anba, epi w ap mete l nan yon gode. Pou moun ki konn limen chabon, men moun ki pa konn limen chabon, bon mwen menm m pa ka fè l paske m pa gen chabon. Pou moun ki konn limen chabon, pandan ke ou fin fè manje oubyen ou limen yon chabon jis paske se yon bagay w ap fè. Ou pran yon, ou pran l, ou mete l nan yon gode, 3 fèy chadèk la, ou mete l nan yon gode, epi lè w fin mete l nan gode a, ou ale, ou mete yon ti dlo ladan l. Ou pa mete nenpòt dlo non, dlo ki vrèman pwòp. Epi, ou pran yon gwo, yon gwo chabon dife vivan, ki byen limen, ou lage l nan dlo a. Tande? Nou lage li nan dlo. Nan dlo a avèk fèy chadèk la. Tou gen dife ladan l, tou limen. Ok. Pandan ke nou lage l ladan epi nou pran yon gode nou kouvri l. Pandan nou kouvri l, aprè yon 2, 3 minit, 4, 5 minit, nou kapab pran l, nou bwè. Sa a se pou moun ki soufri tous. Sa vle di gen moun nan gen dwa pa gen grip, li pa gen opresyon, men tou moun gen yon tous sèk, l ap tous yon touse sèk. Lè m pale de tous sèk, anpil moun la konn kisa tous sèk. Moun nan ka pa gen opresyon, epi ou gade ou wè l ap touse, tout pati isit li desann, tou sa, li pèdi tout fòm sa yo, sa vle di tous la desann li. Tous sèk lan ki sa li ye? Se tankou w ap touse, men ou pa ka rale anyen nan gwòj ou. Sa vin soti ke l ap fè gwòj ou fè w mal, w ap pede redi touse. Eskize m, se pa ri m t ap ri. Mwen m konn konsa, men manman m konn toujou fè te sa pou mwen. Se yon te ki trè senp. Ou pa bezwen, menm si w wè l pa detèn, bwè l. Ou pa bezwen mete sik ladan l anyen non, ni bwè l konsa. Mwen m toujou di nou sa, mwen m p ap ban nou manti. Konsèy m te di m ap pot pou nou an, mwen m pwomèt nou sa, m ap pote konsèy lan pou nou, m ap ban nou l tout bon. E sa m konnen m ap ban nou, nou ka twouve l dwòl, m ap ban nou l mwen menm. Pa konprann? Nou konprann? M ap ban nou l, oke? E lè ke nou fin bwè, w ap fè sa pandan de twa, non, w ap fè sa pandan de twa semèn, kontwole w pou w wè si w ap toujou bay menm tous la, w ap vin fè m konnen nan yon kòmantè, oke? Epi si ke w a fè m konnen, m ap ede w toujou, dakò? M ap ede w, paske tout moun pa menm jan, tout moun pa gen menm chans nan remèd. Mwen menm mwen ka pran l mwen geri, ou menm ou pran l ou pa geri, oke? Mwen menm m ka fè sa, li rete m byen, ou menm ou fè l, li pa rete w byen, oke? Tout moun pa gen menm tanperaman, e sa fè ou menm ou ka renmen yon bagay, mwen menm mwen pa renmen l, ou menm ou ka wè l bèl devan zye w, men mwen menm mwen pa wè l bèl. Ou konprann sa m vle di w lan? Vle tout moun pa menm jan. E jodi a m fè videyo a vrèman long, men gentan avèk nenpòt 30 minit, li prèske a 30 minit. E se pa fòt mwen, m te gentan gen, m te gen plan pou m te chita pale avèk nou, pou m te fè tout ti tan an pale ansanm avèk nou, bon. E ke se sa m te gen pou m te di nou, se remèd sa yo m t ap montre nou. Mezanmi, yon moun pa neglije fè remèd yo. Fin fè yo e m ap tann remèsiman nan men nou, dakò? M ta renmen ke pou remèd yo mache, m ap ede nou priye pou tout remèd yo nou fè yo tout bon, oke? E sof ke sa m ap di nou, lè n ap pran remèd, toujou mete djakèt sou nou, wood, tankou jan nou wè m ye la, paske gen lapli k ap tonbe, mwen menm mwen mete bagay sou mwen, E m pa malad non, men sof ke m pè fredi. M pa gen okenn maladi. M pa di m pa malad non, sa vle di pa gen moun ki pa janm malad. Men sof ke mwen pè frèt. Depi tanperati a frèt, mwen santi m frèt, mwen met bagay manch sou mwen. E lè ke n ap pran remèd, tankou timoun piti yo, mete bagay nan pye yo, met sosèt nan pye yo, toujou met ti jakèt sou yo, pa kite yo pran lè, pa kite yo ap jwe nan dlo, epi gen yon lè pou benyen timoun nan. Depi timoun nan soufri maladi sa, se benyen l pati 2 zè, 3 zè, l pa sipoze nan dlo ankò. Epi si nou gen pou nou benyen timoun nan, bon, timoun sa yo, bon, m p ap ban nou manti, ti pa m yo, lè yo a maladi sa, m konn prèske benyen yo yon sèl fwa pa jou. Depi l fè midi, pang, m benyen yo. Apre sa, m kite yo konsa, m lave ti pye yo, m fè twalèt yo, epi m dòmi, m kite yo dòmi konsa, paske m pa vle pou yo soufri plis, konprann? Ebyen, se sa m te ka di nou, m ap di mèsi. Ou menm ki ap gad videyo sa, ou p ap regrèt, ou p ap regrèt, w ap felisite m demen si Dye vle, oke? E, abòne avèk chanèl la, epi like, kòmante, pataje l ba yon zanmi w, pataje l nan sou paj Facebook ou, pataje l avèk tout zanmi w yo, Instagram ou, tout moun ou genyen. E pou yon zanmi w kapab jwenn li, oke. Paske ou menm ou kapab soufri, gen yon lòt k ap soufri tou, e gen yon lòt ki ta renmen konnen sa m di a la, oke. Paske pa nou tout ki konnen l. Ou menm ou ka konnen l, lòt la pa konnen l. Pataje l avè l. Pa bliye fè kòmantè pou sa. Lè sa n ap sipòte m, mwen menm m ap ankouraje chèche plis bagay pou m pote pou nou. Oke. Se te zanmi pa w Alcide. Baw baw baw, n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw, a la pwochèn.